Mwen salye nou tout ki ap gade videyo a. Jodi a m pote yon bèl videyo pou nou, ki se kijan pou nou fè echanj abòne sou YouTube byen. Wi, tout ti chanèl piti yo renmen fè sa anpil, echanj abòne. Kisa w renmen di nan kay la? M fè l pou ou san fake. Jere m li back, san ipokrizi. Misye jere m li pa jere m, m jere misye misye pa jere m, tout sa n pral pale de li jodi a. Men avan, kite m di w, èske w konnen spam ka pa ka fè w jwenn abòne sou YouTube? Èske w konnen lè w fè echanj abòne twòp sou YouTube, ou ka tonbe nan spam? Èske w konnen tou ki lè ou nan spam? Rete gade videyo sa jiska lafen, nou pral dekòtike tout ti detay sa yo nèt pou ka konprann spam, tout kisa l fè, kisa l ka vin yon pwoblèm, kijan pou rezoud li. Men avan èske w konnen kisa spam nan ye? Spam, se lè ke w ap voye yon sèl mesaj pètinan avèk yon pakèt moun sou entènèt. E sa ki spam nan. Tankou jan n ap fè l la, m nan kay la, m ba ou l tounen m li back. Sa s on mesaj spam ke l ye. Ba ou l san fake, retounen m li. Tout sa se mesaj spam ke yo ye. Yo pa t spam, se nou menm ki fè yo vin tounen spam, paske nou di l twòp, e sa k fè l vin spam nan. Dezyèm definisyon spam. Spam se yon mesaj inapwopriye ki vin jwenn ou sou entènèt. Egzanp, jan moun, kòm m ta di m te fè premye e dènye videyo m te fè an, m t ap pale de moun wobo k ap vòlè chanèl moun. Tankou l ap di love date lan, great content, wanna see more, you deserve more subscribers, tout sa se kòmantè spam yo ye. Ou konn sa fè ke se spam yo ye? Enbyen, kòmantè sa w pa gen rapò avè yo. Se yon kòmantè spam li ye la jwenn yon pakèt moun, ou tou nan lis moun li vin jwenn yo. Enben sa se yon spam li ye tou. Ou pa rete sou Facebook, ou jwenn yon kòmantè ki vin jwenn ou, ki ekri spam sou tèt li, ou pa vrèman gen rapò avè l, ou pa konn ki moun ki ekri li. Enben sa konn rive tout tan. Men moun ki plis itilize metòd sa, se moun ki konn ap pirate kont moun yo. Yo gen dwa ap ekri w, men pa sèl ou menm non, yon laj kantite moun yo ekri, tout mesaj sa yo jwenn tout moun sa yo. Sa se yon lòt spam li ye. Ou ka jwenn 2 fason, ou ka nan spam 2 fason. Tankou spam, lè w ap pede kòmante yon pakèt link a moun, li ka vin devni spam, tankou vin nwizib. Epi tou, konsa tou, yon mesaj ka vin jwenn ou, se yon mesaj spam ke l ye tou. Pou m fè n sezi plis, èske w konnen depi w ap fè echanj abòne sou YouTube, w ap toujou tonbe nan spam? W ap toujou tonbe nan spam. Paske w ap pede kòmante, e YouTube pa vrèman renmen sa. Bon, m pral eksplike nou yon ti bagay ke nou tout la tou ki gen chanèl nou konn fè sa tou. Sa eksperyans pa m a Facebook pou m montre nou ke pa gen okenn platfòm ki pral renmen ke lè w ap pede vini, ap pede nwi e moun k ap itilize bagay li yo. Tankou, lè m pataje videyo m sou Facebook, sa vle di se yon link mwen pran m pataje videyo an, ebyen depi w ap pede pataje videyo, sa pa konn rive w, ou vin rive nan yon moman, ou pa ka pataje ankò, Facebook di l bloke w, ou pataje menm mesaj sa twòp, e ou rive nan yon nivo ke ou pa ka pataje ankò. M panse sa konn rive yon pakèt nan nou paske m konnen ke nou konn pataje videyo sou Facebook. Ebyen se menm bagay la tou, YouTube fè sa tou. YouTube pa twò renmen lè w pral anba kòmantè moun, w ap pataje menm pawòl yo, w ap di menm pawòl yo. Sa vle di ke nenpòt pawòl, depi w ap pede di l yon pakèt fwa, enben l ap tounen spam. Gon pakèt mo depi w di l spam yo. Tankou abòne avè m. Depi w mete abòne sèlman li gentan tounen, li gentan pral nan spam. Paske YouTube vin konnen l byen, nou fè l konnen tèlman nou di l, li vin wè se pou mesaj nòmal li ye pou li. Ki kont prensip pa l la. M fè l, ann fè l, ba ou l san fake, ipokrizi, pa di pawòl sa yo ankò. Paske YouTube konnen l byen, nou dwe toujou ap chanje mo yo, vin a nouvo mo. Pou n ka pa tonbe nan spam vit, paske n ap toujou tonbe nan spam. Lè ke ou nan spam, men kisa k ap fè w wè ke ou nan spam. Moun ki gentan gen 1000 abòne, le pli souvan, lè m nan spam, lè m kòmante avè yo, yo vin di m sa, yo di m ke m ba yo spam, kòmantè m nan ale nan spam. M ap mande nou menm tou ki gen 1000 abòne, depi moun nan ba w spam, fè l konnen. Ou menm tou, depi ke yo di w ke kòmantè yo a, kòmantè ou sot fè nan sou chanèl yo a, anba yon videyo, al nan spam, ou menm sa ke ou pou fè, jis kanpe, pa fè echanj abòne. Fò w pran ti tan, m pa konnen, fò w pran 3 jou. Mwen, dabitid se sa m renmen fè. Paske si w ap kontinye fè l toujou, ou pral nan diskisyon. Sa pa konn rive w fè echanj abòne yon moun, ou abòne. Moun nan fin ba ou l avan, li di w retounen l ba li, ou retounen l, ou di l retounen l, l ap fè diskisyon avè w, l di l pa monte. Ou menm ou ba li l, ou di voye WhatsApp ou ban mwen, m ap voye l ba ou pou m voye prèv lan ba ou, li still pa kwè w. M pa di ke rete gad videyo a pou 30 segond pa youn ladan yo non. Paske m pa vrèman, kòm m ta di, ka kouri di sa, men selon rechèch m fè tou, mwen wè tou, si w nan spam, sa ka koz abòne pa monte. Sa vle di ke ou ka nan spam nan, w ap bay moun pwoblèm tou. Moun ki nan spam nan, sa ka, ou gen dwa pa nan spam, w ap ba moun nan pwoblèm tou. Imajine w, lè w fè echanj abòne avè l, li ba ou l, ou menm ou ba li l, lè w gade wè pa l la pa monte. Paske w nan spam ki fè sa. Konsa tou, moun nan ka ba ou l li pa monte. E sa fè fò w pran yon ti poz pou 3 jou, wa retounen ankò. Se pa rete gade videyo an pandan 30 segond ki pral fè l remonte non, ou nan spam deja. Sa k ba w spam nan, w ap ekri mo ke YouTube gentan klase nan lis mo spam yo, ann fè l, jere m, m ap jere w back, pa di l, nou dwe pou n vini avèk nouvo mo, kreye pwòp mo pa nou. Ann kòmanse abitye a mouvman an tou. Depi moun nan pale yon jan dwòl pou gentan konprann sa l vle di w lan, pou l pa vle al nan spam. Tankou m pral ban nou on ti blag, gen yon moun ki, kòm m ta di, ki gen yon chanèl, ki gen konbyen mil abòne, m pa bezwen nonmen non chanèl li a, m parèt m di misye, m vide sou ou, vin vide sou mwen. Ou konn sa misye reponn mwen? Poukisa se kòmantè sa m vin fè anba videyo l lan? M di misye m gon video map fè sou sa, na pale de sa. Sa vle di misye yon ti jan fache li pa renmen kòmantè a. Ebyen fòk nou pale yon pakèt pawòl ke ki pa abitye di deja. Kreye pwòp mo. Mwen menm men taktik pa m. Depi m vini m gen dwa di m poze yon grenn blòk nan kay la wi, map tann ou. Gen moun ki vin di l tou, lè yo vin remèt li yo di konsa, men grenn blòk pa m nan. Imedyatman wap pede di l, fon w kanpe sou li. Depi w di l yon 10 fwa fon w kanpe sou li. Depi w wè moun ap pede di l tou pa kanpe. Al kreye pwòp pa w. M gen dwa di konsa, m pouse yon ti grenn. Tounen ti grenn pa m nan. Gon pakèt bagay mwen fè. A vle di ke nou menm envante pwòp mo pa nou. Men sa pa vle di ke nou p ap tonbe nan spam jan m te di l avan, n ap toujou tonbe nan spam. Men l ap evite nou tonbe nan spam byen vit. Ebyen se ti konsèy sa yo m te pote pou nou lè ke n ap fè echanj abòne, tankou pil mo nou te kòmanse avan yo pa kontinye di yo ankò. Fè l san fake, san rasis, pa di mo sa yo ankò paske yo vin kòmantè spam. Depi w fè yo w ap tonbe nan spam. Men pa bliye tou ou pap janm pa tonbe nan spam tou paske w ap toujou fè l. Men lè w fè l pran yon ti tan. Apre sa retounen apre. W ap wè w ap fè echanj abòne byen sou YouTube san pwoblèm. M vle pou nou konprann li. Gen moun k ap di w wi misye fake li pa jere. Lè fini tou, si yon moun tou li ba ou l, m panse ou ka remèt li back tou. Paske pa di ke m pa t mande l bagay, m gen anpil abòne, m gen 1000 abòne. Non. M panse ke bagay sa yo, yo pa mennen nou lwen. Nou wè nan ki eta peyi a ye. Ann pa fè sa konsa. Si moun nan ba w, youn ede lòt li ye. Pa gen bagay trèt, ipokrit la, pa gen bagay egoyis la. An nou youn sipòte lòt. Depi m wè mwen menm, si m ta gade sou mwen menm, mwen menm m pa t ap fè bagay sa a moun. M kwè m ka gen nenpòt 1000 konbyen moun m abòne avèk, konbyen m gen nou wè ki valè sou chanèl la. A vle di tout pa remèt mwen l. Gen m konn abòne avè yo lontan yo vin ban mwen l, m di yo m te ba yo l, yo rale kò yo ale. Men m pa dekouraje, m toujou ret abòne a moun sa yo toujou. Nou ka sezi tande sa wi. Toujou ret abòne avè. A se ap toujou tounen, e nan mouvman yo ye. A vle di pa bliye jan m di nou an, mesye dam, e toujou fè echanj abòne yo, sa vle di chèche nouvo mo. Depi moun nan pale n ap gentan konprann. Chanje bagay yo. Ann chanje bagay yo paske depi se menm mo ap sot tonbe nan spam, kounye a w pral vin ban m pwoblèm mwen menm lè m ap fè echanj abòne avè w. W ap ban mwen m p ap wè l, kounye a m ap di w m pa wè l, m p ap ba ou l back, kounye a w pral di m e fake mwen ye, epi e pa fake m ye, sa vle di ke ou gentan nan spam deja. Kounye a la, lè m ba ou l tou, ou gen dwa ban mwen l, mwen m jwenn li, lè m ba ou l tou, pandan w nan spam nan tou, e ou pa jwenn li tou, paske w nan spam, ou di e fake mwen ye, enben, se pou nou jere sa dabò. M ap tou di nou mèsi avèk tout moun ki te pataje dènye videyo ke m te fè a, ki se videyo men chanèl k ap vòlè chanèl yo. Gen anpil moun ki te pataje, ki te kite yon pakèt bèl kòmantè. M vrèman apresye kòmantè sa yo, mèsi anpil. E ki te fè lòt moun ki pa t gen posiblite wè videyo a wè l. E m ap mande nou menm bagay la ankò. Ou konnen m p ap janm ka pa fè travay la pou kont mwen, se pou nou ede m tou. Depi nou gen zanmi nou k ap fè YouTube, pataje videyo a avè l tou, pou yo ka jere mouvman spam nan byen, pou n ka fè echanj abòne an vit. Mwen di nou mèsi dèske nou te rete gade videyo an, espesyalman moun ki rete gade l jiskaske n ap pale an la. E m ap di nou tanpri abòne avèk chanèl lan. Depi gen jan de videyo sa yo, m ap toujou pote yo pou nou. Bye!